Aprè tout deblozay ki pete sou do Kadilak sou rezo sosyo yo, Kadilak soti nan silans li pou l di tout boulèt se pousyè. Nou sonje mizik ki di ou te mal moute sou mesye Desalin nan, lan mizik sa a, lè l ap lage li di tout boulèt se pousyè, ebyen l monte aprè tout fawouch y ap ba li la, li di tout boulèt se pousyè, se avanse l ap avanse. E nou gen Bedjine malgre frap ekip Duo a ta si sanble anvi pran, Bedjine parèt avèk tout kouraj li, li di albòm yo prè, yo prèske lage l, e sa k pi rèd la, nou konn slogan deja, chak lè nou choute, nou toujou fè gòl. Ebyen, nan videyo sa nou vin pale w de plizyè pwen, n ap swete ke w ret tande jis li fini. Prepare w pou w abòne avèk chanèl sa, si toutfwa w poko fè sa. Nou ta swete w renmen videyo a, nou pa ta swete ke pou jwenn bagay ke w pa renmen ladan l, paske nou konnen gen fanatik Annie ki pral tande, gen fanatik Bedjine ki pral tande, genyen fanatik yo ki fè m santi ke yo pa ta renmen pou pale de tou lè 2 atis yo. Gen fanatik yo ki fè m santi ke si w pou Annie, ou pou Annie, si w pou Bedjine, ou pou Bedjine. Mwen menm, mwen pa vle pran bwa kale nan men fanatik, mwen pa gen bò. Se travay pa m mwen kanpe m ap fè, jis m ap chèche moun pa m, m ap fè sosyete pa m nan, m ap fè fanmi pa m nan sou platfòm sa a. Alò, m ap tann fanatik yo nan kòmantè a pou nou di m èske n ap tann albòm Bedjine nan e Kadilak ki di tout boulèt se pousyè, se devan l prale. E nou gen nan videyo sa ou pral tande anpil bagay nan kou trèt ke Bedjine Kadilak resevwa nan jou yo la, n ap tann ou pou kòmante pou di nou kisa yo chwazi fè avèk djaz la. Ann al tande, abòne, pataje. Bedjine avèk Kadilak resevwa yon gwo kou trèt nan tout dènye jou ki sot pase yo la, se yon kou trèt ki te kapab menm fè djaz la nan plenyen, se yon kou trèt ki te kapab fè Bedjine avèk Kadilak pèdi e kòman m te ka di ou pèdi valè devan yon seri de lòt atis ki deja pa renmen e benn nan. Dayè nou konnen ekip Duo a se yon ekip solid li ye. Mwen menm espesyalman m chwazi di l, se pa paske m se fanatik, men se paske mwen toujou prè pou m wè kijan yon djaz ap fonksyone, pou m wè kijan djaz la ap fè sakrifis pou l toujou kenbe e kòman m te ka di w, kenbe popilasyon an, kenbe fanatik li, toujou kenbe travay ke y ap fè a, yo toujou fokis ladan l. M pa kapab prese pou m pral pale kenpòt kijan de yon djaz. Ok, se menm jan m kapab di l pou nenpòt djaz, ekip Bedjine nan avèk Kadilak lan ki se duo an, yo menm, yo gen yon travay y ap fè ki trè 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 efikas. Pou ki rezon nou di l? Se pa rapò n ap wè ke mesye dam yo, yo pa gen nouvo mizik, yo pa gen nouvo hit, yo kenbe avèk tout ansyen mizik yo e yo toujou satisfè fanatik yo. Fanatik yo toujou sansib pou djaz lan, kèlkanswa sa k ap pale. Nou wè gen lòt djaz ki soti nouvo mizik, nouvo albòm, sa vin kòmsi m ta di w yo ta fè yon ti pale sou ekip Duo a, men yo pa fin fè konfyans a ekip Duo a paske gon pwovèb ki di e mize nan wout pote bon nouvèl, e ekip Duo a tou Kadilak avè Bedjine yo gon slogan ki di chak lè yo choute yo toujou fè gòl. Nan videyo sa pran son pran tan w, nou pral pataje ansanm avè w de ki rezon ke nou vin pale w kou trèt sa Bedjine Kadilak resevwa. Yon lòt bò ankò nou gen Anie Alerte ki anonse ke l toujou ap kontinye vale tèren ansanm avèk ekip li, ansanm avèk benn li ki se Zile. Ou menm ki fanatik Anie Alerte e ou menm tou ki fanatik Bedjine, m pa rete kwè nou te kapab itilize yon stil kòman pou m ta di w ke se lèlmi nou ye pou nou pa ta renmen tande pale de Bedjine, pou nou pa ta renmen tande pale de Anie Alerte. Dayè, se 2 aktris, se 2 fanm vanyan, se 2 jèn fi ki gen talan e yon ekip ki se ekip Zile a k ap vale tèren e ekip Duo a tou k ap bay gwo pwoblèm sou rezo a. Nou kapab di l ki se pa yon kritik, ni l se pa yon fason kòm m te ka di w n ap chèche bò pa. Nou pa gen bò pa bò isit. Sèlman lè nou vin pale, nou pale sa l ye a. Pa bliye tout djaz k ap kouri jounen jodi yo ki bezwen fè, kòm m te ka di, fè valè yo e yo travay pou sa. Yo travay pou fè valè yo, men pa bliye tou, pwovèb la di, pa bliye premyè lapli ki te leve plan w. Dayè, Bedjine Kadilak, ekip Duo a, se yon ekip ki fè anpil pale de yo. De 2022 nou kapab di, plizoumwen. M kapab rete nan 2022 pou rive 2025. Wa kontwole konbyen ane ke djaz la li menm l ap vale tèren avèk kesyon hit sa a. Tout lòt djaz yo fè efò, yo lage, yo pa dire sou rezo a. Yo pa dire avèk kesyon hit yo. Ok, gen plizyè djaz ki te lage albòm aprè Bedjine Kadilak, men yo pa dire menm jan Bedjine avèk Kadilak. Jiska mentnan Bedjine avèk Kadilak kenbe fanatik yo, kenbe foul yo. Ebyen kisa bagay la ye, Anie Alerte reprezante nan videyo sa ou pral jwenn li ke Anie Alerte ap esplike ke djaz li, li menm pou 5 desanm li pral frape ansanm avèk chantè li ki se Anthony Dreve ki te jwenn difikilte ke l pat kapab repete avèk djaz la nan tout jou k pase yo. E malgre Anthony pat kapab repete avèk ekip Zile an, nou wè se dife djaz la ap krache. Ebyen, nan jou sa, Anie Alerte anonse ke Anthony Dreve ap la le 5 desanm a kontinye nan tout jou wikenn yo la, nou pa konn kisa k pral genyen. E bò kote Anie Alerte, nou menm nou vin prezante w sa k pase nan djaz la. Pou n ka moutre w nou pa gen bò. Nou pa pou Bedjine, nou pa pou Anie Alerte, nou pa pou Zafèm, nou pa pou okenn djaz. Sèlman, nou la pou nou plase analiz pa nou, pou nou di w sa nou panse, pou nou di w kisa k fèt nou wè nou pa renmen e kisa ki te dwe fèt. Alò petèt nou menm nou kapab fè yon analiz ke ou menm ou pa dakò avèk nou. Men nou menm nou gen pozisyon pa nou espesyalman, ou menm tou antanke fanatik tout djaz yo, e tout moun ki gen djaz yo ki se fanatik, ou menm tou antanke fanatik nou pa bò isi, m pa rete kwè w pral pa dakò avèk nou nan sans ke nou pale. Pou ki rezon? Nou gen yon grenn animatè ki se Gogo Show. Gogo Show prèske nan gwo pwoblèm avèk piblik lan, de menm fanatik Gogo Show kòmanse pa renmen fason l ap travay pou ki rezon animatè pa sipoze kanpe nan stil pou fè lèlmi pou oken djaz, pou oken moun, pou oken kliyan dayè. Si tout fwa m ta nan plas Gogo Show, m ta nan plas nenpòt nèg k ap fè entèvyou, jounalis kèlkonk, m ap gen kliyan, m p ap gen moun pa. Ok? Se menm jan lè w gen yon boutik, ou resevwa tout moun menm jan. Ou pa sipoze ap resevwa malere yon jan, e gran nèg yon lòt jan. Non. Sa kapab fè w pèdi kliyan. Paske sa ki fèt nan biznis lan, se kliyan ke nou bezwen. Se menm jan nou menm pa bò isit, nou bezwen pou ede nou grandi avèk travay n ap fè a, nou kanpe yon fason. Petèt ou kapab pase tèt ou. Ou pa renmen jan nou kanpe a. Ou kapab pa renmen l, men nou menm nou wè se konsa pou nou kanpe poutèt kisa? Pou nou pa pran sa ke nou wè Gogo Show ap pran la jounen jodi an, paske Gogo Show nan gwo difikilte la. Se youn nan nèg ki bon sou analiz li, se yon nèg ki trè entèlijan, men m pa kache de di w, yo reprezante misye kòm nèg trèt nan travay ke l ap fè a. Pou ki rezon? Li gen yon bò li apiye plis. Ok? Ebyen la, nou pa gen pou nou rejete ni Anie Alerte, nou pa gen pou nou jete ni Bedjine, nou gen pou nou pale de travay tou lè de medam yo. Ebyen nan videyo a, n ap kite w pou gade Anie Alerte espesyalman ki ap esplike kisa k pral gen nan zile a apati de 5 desanm. Pa bliye, djaz sa se youn nan djaz ki gen anpil e pakou devan l nan tout jou sa yo paske djaz la parèt tou frèch. Nou kapab di an 2025 lan djaz la pran nesans li. Ebyen, kòman n te ka di, lè w parèt tou nouvo, ou tou konnen, se bagay, vin jwenn si tout fwa ou fè preparasyon yo byen, ou fè travay ou byen, anfen, anpil moun ap mande pou ou. Men pa bliye, Bedjine Kadilak, ekip Duo a li menm, se pa yon jwèt li ye. Se yon djaz solid, e sa k pi rèd la, nou pral kite w tande Anie Alerte espesyalman, e aprè nou pral di w kisa k pral pase bò kote Bedjine avèk Kadilak. Check it Kekos, sa k ap fèt, it's your girl Anie Alerte. M ap fè ti vidéo sa jis pou vous rappeler qu'on a un petit rendez-vous, oui, le 5 décembre 2025, Turks and Caicos, prepare w pou resevwa Zile a. Ou gen tikè w deja? Pran tikè w. Epi je ne serai pas toute seule. Ladies and gentlemen, tonight I am not by myself. Wi, jou swa sa, mwen p ap pou kont mwen, je serai avec le monsieur Anthony. Al pran tikè w kounye a. Zile, on sèl kout kle nan Turks and Caicos, le 5 décembre, le rendez-vous est classé, placé. Al pran tikè w kounye a. Si w pa vini, w ap rate twa ka nan vi w. Al pran tikè w Turks and Caicos. Mwen di w, yo fè kare fè zile. Mwen rete kwè ni fanatik Anie Alerte, ni moun ki pa fanatik li tande tout sa ke l di la, ki sa k pral fèt nan djaz la nan jou k ap vini yo. Pou nou kapab fè yon ti rale sou kesyon kou trèt ke djaz Kadilak la pran, ekip Duo an, e mwen wè sa reprezante kòm yon kou trèt. Kote ke yon batè ki fè pil pakou ansanm avèk djaz lan, ki travèse move dlo, ki travèse, k moute mòn, desann mòn, ansanm avèk djaz lan, mwen wè ke nan sans batè a kite djaz lan, se yon kou trèt ke l ye. Pou ki rezon nou kapab di sa? E kote ke djaz lan li menm espesyalman, li te gen plizyè pakou pou l jwe, plizyè pwogram afiche pou jwe, gen plizyè tikè ki te gentan achte deja pou tout mizisyen yo. Ebyen, youn nan mizisyen yo ki se batè a chwazi rete konsa, li soti avèk yon pretèks pou fè konnen ke li bezwen plis tan pou l bay fanmi l, li bezwen bay fanmi l love. Ebyen, se pa yon bagay ke l te di devan mèt djaz lan yo, ni ekip yo, se jis nan telefòn li te chwazi rele Kadilak pou l di sa. E pandansetan, nan demen, djaz lan pral jwe. Imajine w yon djaz ki pa gen dezyèm batè, ki gen yon sèl batè, epi pou se batè ke ou gentan konnen djaz la afiche plizyè pwogram, ou se batè djaz lan, ou repete avèk djaz lan, pa gen lòt batè ki repete avèk djaz lan, epi pou chwazi fè yon aksyon konsa. Pwovèb la di depi nan Ginen ti nèg te konn toujou trayi nèg, ebyen sa son kou, sa son trayizan, sa son kou trayisyon ke l ye, pou ki rezon gen yon konplo nan sa ki fèt la. Mwen pa fanatik Bedjine, m pa fanatik Kadilak, m pa fanatik Duo a, men se nòmal si nou sispèk sa k fèt la pa nòmal, se nòmal pou n di l pa nòmal. Ok? Ou ka konprann kantite repetisyon k pou fèt nan yon djaz. Ou ka konprann kantite fwa pou yo repete avan pou y al jwe yon djaz. Ok? Malgre nou kapab di se mizik ki te la deja, pa gen nouvo mizik, men dayè se ou k batè djaz la. Tout mizik yo, tout bal yo, ou konn jwe yo deja. Ou konprann? Ou konn jwe yo deja, ou konn kijan pou nou frape, ou konn kijan pou nou pa frape. Se ou menm ki, kòman m ta ka di, ki vant djaz la, se ou kè djaz la. Jounen jodi an la, si tout fwa ou te gen pou te kite djaz la, an palan de Ricky, batè ekip Duo a, li te sipoze avèti djaz la avan ke l fè sa l fè a. Si w ap kite djaz la plizoumwen nan mwa desanm, depi nan novanm, ou te sipoze gentan fè djaz la konnen ke w p ap la. Pou ki rezon? Gon seri travay ki fèt ansanm avè w, repetisyon ki fèt ansanm avè w, lè sa yo t ap gentan fè demach pou yo jwenn yon lòt batè. Pandan ke yon djaz gentan pran lajan, gen pil lajan ki depoze pou djaz lan, e tout etchenmay la li menm depi l gentan gen konplomis ansanm avèk djaz lan pou al repete lakay li, li pa bezwen konnen ansanm avè w depi l fin depoze kòb ou. Pil machandiz li, pil depans li fè pou resevwa djaz lan, epi tou pou djaz sa ta rele l nan telefòn ke l pap ka ale paske l gen pwoblèm batè. E batè a pa fè aksidan, batè a pa nan prizon. Hein? Kisa k pase? Kadilak pa joure w, Kadilak pa ba w pwoblèm, Bedjine pa ba w pwoblèm. Kisa k pase w epi w jis rete fè yon bagay? Sa vle di nou vle di a chak moun k ap tande enfòmasyon sa, e gen yon gwo konplo nan sa k fèt lan la. Ok, konplo a, nou kapab chèche fè analiz pou nou konn ki tip de konplo ke li ye, men batè a espesyalman, m pa felisite l. Kit ou te fanm, kit ou te gason, ou sipoze gen pawòl. Ou sipoze gen wi a non. Ok? Paske djaz la pa merite sa. Ekip Duo a pa merite sa. Oken djaz pa merite sa dayè. Pou ki rezon? Aprè w ap repete a yon djaz, se ou k fè repetisyon maten, midi, swa. Se ou k jwe tout bal yo. Avan pou yon batè. Bon, kounye a, si ti jenòm sa pa t gen doub talan, hein? Si ti jenòm sa pa t gen doub talan pou l te konn jwe tanbourinè a e an menm tan pou l te batè, sa k ta pral pase nan djaz sa? Ekri nan kòmantè yo pou mwen.